Mennen l nan leta, ou pa ka kase ponyèt fanm nan pou w ba l kabann. Li dwe al nan leta, li jije, lè w jije, jij la ap di w si pou l ba w kabann nan, leta ap di pou l ba w l. Apre tou ou fini. Ou menm grenn zak ou pral fè la. Non, vòlè a konnen m al bay leson nan lè sa m pa la. Li vini l ap debaba l, wè m li pou, ou konnen vòlè. Men konplisite avèk, gen moun ki nan konplisite avèk li. Kounye a la a, yo ba l kote pou l met kabann nan. Kabann nan e jis anwo kabosal rete, e ka yon moun li mete l la nan zòn nan la. E kabosal rete? Wi. La, e la mwen te anfas ke Frèzini avè manzè wi. Machin kòt pran lontan, e pwofèt. Mantò! Pa okipe vòlè a. Machin kòt pran lontan. Pa okipe vòlè a. Lage pwèt mwen. Lage pwèt mwen, Ka vwazinay li met kabann nan la. Ou egare? Ou egare? Lage pwèt mwen. Ou pap lage li? Kabann nan pou ban mwen. Ebyen, ann al nan leta. Ann al desann mwen fann la. Pou m fann la? Wi, ann desann. Kòman pou m fann la? Kabann nan pou bay. Men lari a la. Anba pa wout la la, fann nan lari a la, pa wout la la. Mwen la vini pou m fann la. Kabann nan pou bay. Ey, si w pa bay li, kote w met bay yo, m pral brize yo wi. Brize? Wi. Sa e manti w ap fè? Manti? Wi. Anben, ann leta pou wè. E m moulen, m ap moulen bagay wi, si w pa ban m kabann nan. Sa e manti w ap fè la? Ou menm la, e madanm, lage pòt bagay. Wè anndan ka moun ou met bagay yo, epi bagay m ap fè ladan si w pa ban m kabann nan. Desann pi ba, tande. Oswa ale nan lari. Lage ponyèt mwen m di w wi. Kabann nan pou bay. Kote w a sere l ka moun yo pou bay. Nou pa dakò pou nou antann nou. Kabann nan pou ban mwen. Si w pran nèg ban m kabann nan. Kabann nan pou bay. Kabann nan pou bay. Kabann nan pou bay. Kabann nan pou bay. Ou pap deplase la, ou pa bay. Epi tout fi an gen fòs wi mesye. Mwen menm, ou wè si m pa opere, ou wè si m pa opere la, si m pa opere la, ou pa touye fanm nan la, nou pou kabann. Pase, wi, fè videyo, vre, fè videyo Ken Julie. W ap depanse plis, paske ou pa ka ray. Si m pa opere la, m rele lapolis vin pran w la. Ou pa ka ap goumen pou kabann, se yon sanwont ou ye, yon gason sanwont ou ye, ou pa ka ap goumen avèk yon fanm pou w ap touye fanm pou kabann. Se yon malpwòpte ou ye, ou pa moun. W ap fè yon pil erè plis w fè. Se yon malpwòpte ou ye, ou pa moun. Si m pa opere la, m rele lapolis vin pran w la. Ou pa ka vin touye moun la pou yon fanm pou kabann, ou gen pitit avè l. Nimewo lapolis la. Mwen m rele lapolis vin pran l. Gen chout bwa la. Si te opere la. Epi yo rele lapolis vin pran misye la pou yo desann ale nan leta pou kabann nan, pou l al jije. Misye pa vin fè kadav la pou kabann. Rele lapolis sa. E gason sanwont ou ye, ou pa ka vin touye yon moun la pou kabann, ou Rele lapolis vin pran misye la, al jije nan leta pou kabann, pou kabann nan. Ou pa ka vin touye fanm nan la pou kabann. Ay bagay sanwont sa. Ou pa t achte kabann pou li. A e chen w ye monchè. Mwen pa t achte kabann pou li. E chen w ye, pou gon pitit avèk yon fanm, bon fanm nan pran kabann, ou pa ka achte kabann, ou pral depanse plis dèyè kabann, ou pral depanse plis. Fanm nan vin jwenn mwen nan chanm mwen ak kabann mwen. Ou pral depanse plis dèyè kabann, ou pral depanse plis dèyè kabann. M pa t achte kabann pou li. Epi lapolis vin pran w la pou lapolis al jije. Bon, men m ap tann polisye yo wi, yo mèt rele lapolis. Atè m te jwenn m t ap dòmi. E pa vòlè m. Ou fout sanwont. E sou do m kabann nan achte, sou do m. Se vre. Pase pou m ta ba w, m ta fout pito fout dife ladan l. Ah men, pa gen pwoblèm. Ou pa vin fè lanmò la, pran fi, pran la sot gran lari al fè lanmò la, pa gen moun k ap mache, pa gen moun k ap mache la. Patwon Eric vin la, e pa mwen non. Voye misye sou Facebook k ap goumen avèk madanm ni pou kabann.